Bonswa entènèt, kòman nou ye? Jodi a mwen vin pataje 3 bagay ansanm avèk nou pou nou pa janm fòse fè nan lavi nou. M ap pran ti tan pou m di nou abòne, like, pataje. Epi kite yon kòmantè pou nou. Premye bagay la pou nou pa janm fòse genyen nan lavi nou, se zanmi. Lè yon moun ou vle zanmi ansanm avèk li, li pa vle, pa fòse l pou l zanmi avè w. Imedyatman ou fòse l zanmi avè w, w ap wè se ou k toujou ap flate l. Sa vle di ke se ou k ap chèche l. W ap wè si w pa rele l, li p ap rele w. Si w pa ekri l, li p ap ekri w. Li ka pase sou ou, l fè kòmsi l pa wè w. Sa vle di se ou k ap chèche l. Li menm, li pa santi l konfòtab ansanm avèk ou pou l zanmi avè w. Sa se premye pwen an. Dezyèm bagay, pa janm fòse yon moun renmen w nan lavi w. Moun nan pa renmen w, moun nan pa renmen w, pa fòse l ansanm avèk ou. Pa mare kò w ansanm ak yon moun ki pa renmen w. Se fòse w ap fòse l renmen w. Imedyatman w fòse l renmen w, ou ka fin rive nan kay ak moun sa, nou pa ka viv. Sa vle di, kapab gen gwo diskisyon chak jou, menm kouto ka rale, anpil bagay ka fèt. Pa fè sa. Ok. Twazyèm konsèy mwen pote pou nou, bat pou travay pou reyisi nan lavi w. Pa kite moun ap dekouraje w fè sa ke w pa t dwe fè. Pou ou menm pou kouri al di, woy, entèl posede yon bagay, mwen menm m pa genyen l, m te la anvan entèl, m ta viv pi byen ke entèl pou entèl pase devan m. Non. Pa janm doute de sa w wè yon moun genyen. Ou menm, bat pou w genyen l. Pou redi, pou travay, posede tou. Se 3 bagay sa yo nou te vin pataje avè w nan videyo sa. M espere videyo sa ede w. E pa bliye abòne, like, pataje. Mèsi, n ap rewè nan yon lòt videyo.